E pratikman, n ap di bonswa a kèlkeswa moun ki ap koute nou. Nou se Faniel Tido, nou se reprezantan FAJOU Pwodwi Lakay, kote ke nou deside e de konsè avèk madanm mwen, ki se Julie Joseph Tido, pou ke nou kapab etabli yon store online. Kote ke nou pral gen pwodwi nou yo k ap, ou ka achte yo via entènèt. Nan sans sa, jodi a nou fè la grande première kote ke nou deside reyini yon kantite de moun nan popilasyon York lan pou yo patisipe avèk nou. Nan sans sa, nou te lanse yon konkou pate kòde, malerezman yo pa vini, yo pa patisipe, men nou menm avèk kapasite ke n genyen, nou konn fè pate, e w ap ka wè pate yo la a. Kote ke, ebyen, nou menm nou deside pou n bay popilasyon an manje pate kòde. Antretan, w ap wè ke devan nou gen yon dizèn de pwodui ayisyen ki ekspoze devan. Nou gen meyè chokola Ayiti a. Lè n di meyè chokola, nou gen 10 an n ap fè sa, nou te ap travay anpil pou nou te kapab mete chokola sa a, fè l vini Etazini. E jodi a la a, li an chen an nò Etazini. Nou pa fè lwanj, men tout moun ki goute chokola nou an, nou kapab di gen etranje ki te la avè nou avan sa, ou pa t gen chans gentan la avè nou. Kote ke yo goute chokola a, yo fè foto avè nou, yo apresye sa k fèt la. E nou wè ke jodi a, nou lanse pou de bon e nou ap pral mete Ayiti pi wo tout kote ke nou ka pase pou n fè l. Mèsi anpil. Men, ou pale nou de pwodui, ki sòt de pwodui nou genyen menm? Aktyèlman la, nou gen diri KPK, nou konnen se li k ap mennen, ki ekspoze devan. Nou gen chokola, chokola se nou menm nou fè l Ayiti deja, nou gen plis ke 10 an ke n ap fè l. Chokola pa nou an, se pa yon boul chokola, men se yon tablèt chokola. Li ekspoze devan, nou gen kremas, nou gen meyè kremas la, tout moun ki goute l yo di, nou gen 5 savè ladan l, se nou gen kremas kokoye, nou gen kremas, nou gen kremas e chokola, nou gen kremas kafe, petèt yon moun pral sezi tande sa. Nou gen kremas jenjanm ki soti de lòdinè e nou gen kremas grenadya. Ou pale nou de pate, pate kòde. Dimanch pase, nou rankontre plizyè Ayisyen ki te bezwen pate kòde bò isi a, yo pa t kapab jwenn pate chodyè a menm. Èske pate sa yo, èske se online y ap kapab vann senpleman? Non, e pratikman, n ap travay arach pye la de konsè avèk lòt antreprenè ke nou gen kontak avè yo bò isi a. E nou kapab di n ap fè piblisite sa a pou Love Restaurant. Si yon moun bezwen pate kòde, si w monte sou Google tcheke Love Restaurant w ap jwenn li nan York ki fè pate kòde. Nou gen Rapadou Caribbean Restaurant tou ki fè pate kòde. E nou menm n ap travay darachpye nan ane k ap vini an si Bondye ban nou posiblite a, si nou kapab la toujou pou nou mete pate kòde a w ap ka achte l si ou nan York la online nan men nou e ou kapab yon kote fizikman pou vin pran pate a nan men nou. Men kounye a la, jan l ye a la, èske yo kapab, ou kapab fè òdè a, ou kapab pote l lakay, lakay moun nan? E ou kapab, w ap fè livrezon? Èske y ap kapab gen livrezon pou pate a e jan tout moun ta swete l ye a? Èske y ap gen livrezon pou pate a? Wi, e menm jan nou kapab di nan Love Restaurant, si yon moun mache pate a, se paske li se sponsò nou. Nou, Fajou pa la pou l travay pou tèt li sèlman, nou wè Ayisyen pa janm vle met tèt yo ansanm. Nou gen Love Restaurant, si yon moun bezwen pate a, ou ka achte l sou DoorDash, ou ka achte l sou Uber Eats, e y ap pote l lakay ou. E menm nou menm tou n ap travay darachte, e pate a pral jwenn ou devan pòt lakay ou, menm jan nou wè ke tout pwodui Fajou yo kapab vin jwenn ou devan pòt lakay ou. Men Fajou a kisa l ye silvouplè? Èske w kapab esplike nou? Fajou se yon konbinezon de non pa m avèk non madanm mwen. Mwen menm se Faniel, madanm mwen se Julie, se Fajou pwodui lakay. Kote ke nou te deside travay ansanm de konsè pou nou kapab mete Fajou sou pye. Fajou a se yon konpozisyon, ebyen Fajou Store se yon konpozisyon familyal. Kote ke. Madanm ou prezan la? Madanm mwen la. E madanm ou ta dwe prezan. Pi bèl dam ki nan sal la jodi a se li menm. Oh, se a felisite. Men kanmenm, ki mesaj ou genyen pou popilasyon ayisyèn nan ki enpe patou nan York, Pennsylvania, oubyen ou kapab di ki Etazini, ki mesaj ou genyen pou yo, ki mo dankourajman ou genyen pou popilasyon an? E sa nou gen kòm e nou kapab di a popilasyon ayisyèn nan, se ke nou kapab di yo ke tout sa ke w gen kòm pèspektiv ou vle reyalize ou kapab sèlman e deside e travay sou objektif ou, travay sou pwojè w e w ap fini pa reyalize pwojè w gen an. Nou gen pwojè sa lontan e jodi a nou kapab di se yon rèv ki vin yon reyalite e nou swete a tout popilasyon ayisyèn nan pou yo kapab met tèt yo ansanm pou ke nou kapab fè menm sa n ap fè a la. E pa gen anyen ki difisil, pa gen anyen ki enposib. Se deside pou deside met men epi ou kapab avanse. Mèsi. Mèsi, thank you.